Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè. Pou tout desepsyon n yo, nou pap janm dekouraje. Frè mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye. Bondye se sèl èt ki tande priyè malere. Frè mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye. Bondye se sèl èt ki tande priyè malere. Pa dekouraje zanmi, menm si lavi ap malmennen w. Lavi s on konba, an menm tan s on konpa, men fò w sou men w. Si w konn demen w, lavi pap ka trennen w. Si w vle manje yon pen, fò w pa chita plenyen. Wi se vre lavi an pa ofri w anyen, men l egzije w konstwi demen w. Lavi a s on sinema. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Wè, ti tèt kòb m m pral dèyè a, pitit. Wi, pitit, ban mwen non. M al dèyè ti tèt kòb sa. Lè m pa fè yon pil kòb vagabon ankò, wè. M ap fè 1000 goud, wi. Kanmenm, wi, w ap gen. Pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èd ki tande. Sa tande la kouzin Samouray. Kouzin! Kouzin Samouray! Men sa e menm ki. Sa w vin fè isi mèt la? Ah, ou konnen wi. Gad on nèg mesye, ki rantre isit la? Nèg di katye yo ye. Bon, on peyi tout moun ap kouri kite l ou menm e la w ap chèche foure tèt ou menm. Bon, peyi a bèl, mwen m vin isit m wè peyi a bèl wi. Men genlè vle pou mwen tande yo pou kont mwen. Gad on koze mesye. Monte, ann avanse pi wo menm. Gad lajè misye mesye. Ah, ou konnen nèg ap manje manje a tout lè. Isit pou manje nou genyen yo ap pase mizè. Ou konprann? Depi andeyò ye, sa pa posib anpil bagay yo. Epi papa, lakay la menm mwen m santi m raz tap fon travay, desann anba a m al chache bagay sa yo mennen piti a. Olye m pran moto pou m al lakay la, banm fè ti mache a, sinon m pa tap wè w non. Paske abityèlman lè m pran moto, moto mete m nan tèt mòn nan san pwoblèm. Ou konprann? E sak fè m pa tap wè w menn. Aprè sa kijan w kite manman w, fanmi an menm? Tout moun anfòm wi, ou konnen, vye doulè k ap kraze granmoun nan deyò. Yo poudre w la pou antre Pòtoprens. Paske w konnen vil la pa bon menm. Men mwen m ret la trankil. Cheri w nan yon mesajri vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa a. Antre. Monchè, Monchè, m pa vini pou plizyè koze non men gen yon kòb yo vle prete nan men w la wi. Yon kòb yo vle prete, pou kiyès ou vle prete kòb la? Monchè, yon patnè mwen k ap mache tou sal, patnè. Yon patnè a vre? Wi men, li t ap mache tou sal men nou vle prete yon kòb men pou nou retire misye nan sitiyasyon li a. Sitiyasyon misye a, bon nèg la nan yon move sitiyasyon li pa gen pou l pran. E pou l jwenn kote, avèk konbyen kòb nou bezwen la mesye? Monchè, nou bezwen yon ti moto la pou misye la paske jan eta m wè misye a la. Pa gen mizè. Nou pa bezwen lajan, men sèl sa lajan, lajan dyab li a enterè. Misye ap pase monchè, depi nou bay misye kòb li, misye ap kontinye ak kòb li. Depi pa pot kòb la vini monchè, la kounya la, misye pral konnen monchè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m pral ban nou sèvis. Donk sa w te mèt lote l, menm pou 5 dola pa pran non, e sa m wè l ye la. Ah, men se nou ki pran kòb la e nou k ap pase. Ay, dyab la ka, dyab la ka nan kot avè w, paske. Pa gen la, ou ka pase nan plas misye. Ou ka pase, ou ka pase, nou ka pase. Nou pa, mesye, nou pa ka fè diskisyon. Pa ka fè diskisyon. Non, yo di misye ap pase, li menm l ap bay. Dèyè w pi grav pase nou, jan nou mèt. Ebyen, jan nou mèt la, kote sa nou ka fè? Priye avèk lafwa. Non, mesye, m pa bezwen ale, m ap tou ban nou kòb. Oh, ah, monchè. Fon ti tann. M ap tou ban nou kòb. Gade, mesye, m tou mete l nan anvlòp pou nou. Sèl sa se grès kochon ak kwit kochon. Atansyon. Ou wè kiyès ou bay li, Lambert? Ou wè kiyès ou bay li? A gen lanmè dedan, a pa ka kite Wi. Oh, oh, manke pa bò lanmè an, papa. Manke pa bò lanmè an. Wi. Sa m fè a mesye, e mwen k konn sa m fè a. An fè la. Bagay ou fè. Tout moun, fè a e li ka fò. Sè m, lè w wè yo konsa, yo plen fanm, yo kare, kare. Poukisa? M mande w yon bagay, si w pa genyen, di m ou pa genyen. Ebyen. Sa l ban mwen an pa menm ka jere bagay la non menm. Sa l ba ou a pa ka jere l, men fòk li bay yon lòt, ou konnen e pa sèl ou menm ki la. Antouka, m ap oblije twonpe l wi. Ou wè m pa t ap fè sa, m ap oblije twonpe l. M ta rive pi devan an la, m vin jwenn li. M ap oblije twonpe l. Men mwen menm la, m gen youn la, e masisi l ap fè m monte. M ap kwense l wi, men m pa konnen. Ou pa mwen menm baz. M ap kwense l. Antouka, sa k pase? M te vye. Se sa yo bay pwoblèm pi devan. Yo bay pwoblèm. Ann pran chita la non, Besti. Ann kale vi an la. La gon bon ti van fre vre wi. Ann chita la. Besti, leve w mouche chita. Sè, la gon bon ti van. Oh, wi pitit. Sa k pase bebe a menm? Sa l ap fè w konsa? Ou konnen sè mwen, ou konnen e pa sèl mwen menm ki la. Epi mwen menm m ap jere bagay sansiblite m, bay fidèl mwen, m pa vle twonpe l, bay sa. Se pa kounya. Non, men fidèl mwen menm, gade. Jan w wè m ye la, depi yon moun wè m, depi sou stil mwen, w ap gentan wè m. E pa kounya. M pa bere moun, m pa bere gason. Non, kounya m pa nan bagay tifi fidèl la ankò, m pa ladan menm. M pa bere gason, m pa bere gason ankò. Non cheri. Ey, pitit, ban m ba w zen sa. Ban m non sè. Ou pa tande, demwazèl m tande k fenk vini. Sot lòt bò, m pa konn nan ki peyi l te ye. Ou pa tande a kiyès li renmen? Demwazèl, m pa wè vrèman wè kiyès non. Swa Dye non, Dye va konsa. M pa konn non l. Ou wè non l? Ok. M wè kiyès, wi, ban m non, ban m non, wi. Ah, Maken Jolibwa, ti nèg sal nou di m pa ka wè a. Li pa Sa m konn wè a tèk toujou ap mande a. Li menm menm. Ti salisan ki toujou ak yon vye zèl sandal nan pye l la. On moun ou fenk vini, pa ou gen mwayen, m tande dyaspora l ye, pou w vin renmen a sa? Oh non. Oh, mwen menm, menm de lè yo ban m lajan pou m renmen a sa, m pa bezwen. Non cheri, demwazèl sa pa gen, oh! Non, l pa gen gou ditou. Oh! Kokorat sa m wè a. Sa w wè a pitit, avè l li renmen. Wouch. Demwazèl sa bay moun kè plen sou lari. Sa lajan sa? Ooh, lajan! Dayou. Ooh, gade de ti bijou. Waw! Miskaela, sa w di? Mayo jòn nan vle cheri. Waw, mayo ble a. Non, ou pa gen gou. A besti. Oh, mayo jòn nan vle cheri. Oh, e. Hey, peche. Bonsoir. Bonsoir, belle. M twouve etone paske m wè w konsa. Èske m etone? M pa konn etone paske m te nan chimen an m ap pase epi ou rele m, m di bon, si se pa pou yon bon mal. Bon, m pa swete w etone paske m wè w sou wout lan la, se yon kote nou prale epi ou konn mwayen an pa twò bon. Ok. Epi. Nou se de sè? Vrèman. Silvouplè, si sa p ap deranje w, ou ka fè m kado 200 goud? M pa sè m gen tout 200 goud la non. Wi, m pa kwè, m pa kwè m gen 200 goud la men sof ke m ap sipòte w kanmenm. Men ni, w a chaje l, w a peye transpò avè l. Mèsi. Bon, se janti. Pa gen pwoblèm. Men, ki fason ou konnen nou ka toujou pale? M pa konnen. Nou ka toujou pale jan ou menm ou pito. Men, sa w kwè si m pa rele w? W ap rele m? Oubyen w ap ekri m? Bon. W ap fè youn nan yo kanmenm. Wi. Wi, m ap ba w nimewo a. Non, se sa m wè a, anrejistre l pou mwen. Dakò. Mèsi. Ok. Dakò, mèsi. Bye. Ey men, ou pa pale ditou non. Ou kanpe, ou pa janm di anyen. Ou pa konn pale? Bon, se tanperaman m, m pa yon moun ki renmen pale. Se sa. Mwen vre, ou plis renmen fè silans. Ya. Men ou ka pale? Ya, m kapab, m ka pale. Dèfwa distrè. Sa k pase ou pa ka ban m nimewo telefòn ou la, n a pale. Bon, sa mwen se frè m, paske si sè w la gen nimewo frè m lan, nou ka toujou pale. Men e pa nimewo m bezwen. Ou bezwen nimewo m? Ya. Bon, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ban m teksto. Pa ka kite fi ap soufri non. Sèl bagay ou pran nimewo pa m nan. Non an se Bensy. Ok, bèl non. Tande Bensy. Ou pran nimewo pa m nan. Sèl sa m ap tann se lè w rele m pou m mande w kijan w rele. Wè m pa mande w non. M ap tann ou rele m pou m mande w kijan w rele. Orevwa, pridan wi. Dakò, mèsi anpil. Se t on plezi. Ok. Kòb ameriken wi. Yo, sa deja nan bay cheri. Nou p ap lage yo menm. Oh, mezanmi. Se sa m t ap chache. Li a la rechèch. Woy! Men, kòman wè ou kanpe ou mande w nimewo, ou genlè fè son bagay serye kanmenm. Afè jenn fanm, jenn jan ap regle, tout bagay serye nan men. Bon, nou menm n ap jere prestans. Men sa k pi enpòtan, m bay kòb la. M bay kòb la, se pou m ka wè kisa yo pral fè. Si tou de rele m, yo k konnen, youn rele m, yo k konnen. Ou ka wè fò sa w bay kòb la plis ka rele m ke paske m pa bay kòb. M pa gen anyen nan men. Fòk ou bay. Alright. Men se vre, konsa fi a nèk rete rele w. Men ki medam Pòtoprens fè jènjan konsa menm? Medam yo ka sou kou tou wi. Ah wè? Non men m pa gen pwoblèm non, m ba l 20 dola ameriken la, demele koze la, n ale menm. Ebyen, ok, n ap tann apèl yo sèlman. Tou de rele m yo konnen, youn rele m yo konnen. Gade vès la vini la frè m. Yeah, Flambeau. Mizik sa se pou tout moun k ap damou nan telefòn, sou Facebook, sou Viber, sou Twitter, epi kareman di l man. Yeah, mwen vle konnen w, mwen vle konn a kiyès m ap pale. M t ap pati pa anba epi m di bon m pati pa anwo. Sa k pase menm? Kòman m fè kwaze w la? Aprè sa, kòman sa te ye avan nou? Li te trè byen wi, m te jwenn lè te vin regle bagay la. Epi tout bagay te kòrèk. Ou pa t touche sou kòb nan men w non? Non, ou konnen. Kanmenm, m te jere yo epi yo te rantre sa mwen, byen nòmal. Aprè sa, cheri a chaman. Mèsi. Epi, kote w pral la menm? Ah, m just, m sot chèche yon bagay, epi m just m pase isi a. Men, Bondye fè m pase tou, paske m kwaze. Ok. M konprann. Apre sa m wè bout ya k ap fè m sa non. Ki bò w sot isi?